a, se lakay mwen m vin lanse avan. Avantaj m ta kapab di jaden sa a genyen, premyèman, pa rapò avèk grangou n ap pale a, nou tout konnen l, se pa sèlman ann Ayiti, se yon bagay, se yon fenomèn mondyal menm jounen jodi a. Men jaden lakou an, li rapid e li pwoteje pa rapò avèk de lòt bèt ki kapab, tankou kabrit, eksetera. Pou medam yo nou genyen? Nadine pale fò sou chanpyon nou ye. Nadine Raphaël. Bravo sòt Domo rive la. Kòman ou rele? Joseph Joseph. Joseph Jean. Ou se dezyèm. Ou soti Domo ou rive la. Kote Onelsi. Kote ou soti? Domo. Ou rive la. M rive la Bravo. Dezyèm. Kòman, kote ou soti? Non, ki kote ou soti pou rive la? Domo pou rive la. Sen Jan Chela, Domo, plas. Bonswa, mwen se Fredline Joseph, mwen gen 16 an, mwen se yon Mirbalezyèn. Nou te konn patisipe nan yon klèb baskètbòl ki fèt sou plas Mirbalè a. Se atravè klèb sa, Mat Mirbalè Avantou te sipòte nou e n ap toujou mande yo pou yo toujou la pou nou, donk pou ede nou avanse. Swa ekipman, panye, balon, e sitou nan espas n ap fè l la, li pa si konvenab ke sa, paske se yon plas piblik li ye. N ap mande Mirbalè Avantou pou li ede nou, pou nou kapab ede lòt jèn yo pou yo jwenn talan kache yo, non sèlman nan baskètbòl e anplis nan lòt aktivite ki genyen toujou. Mwen lekòl, m ap jwe baskèt, mwen panse sa ka mennen m pi lwen toujou nan rèv mwen. Bonswa, mwen se Maximilien Faral, coach basketball nan Mibalè sou plas la. M ap di Mat mèsi pou sa li te kòmanse fè pou nou e pou sa l ap kontinye fè pou nou, paske nou gen anpil pwojè pou nou kapab fè pou timoun yo. Malerezman, ekonomi lavi a vin mete nou pa gen mwayen. M panse ke kanmenm, Mat, w ap ede nou nan mezi w kapab. Nou gen EFACAP, nou ta dwe antrenè ladan l, akoz de mwayen, pa gen panye, pa gen bòd. Nou te vle renouvle pou nou kapab travay la. M panse ke Mat ap ede nou nan mezi li kapab. Nou pa gen materyèl pou timoun yo, nou pa gen balon, nou pa gen filè, tout sa yo, nou manke anpil bagay. Pou timoun yo, m panse ke gen anpil timoun ki renmen sa anpil. E lekòl, m pwomèt m fè yo aprann lekòl e m fè yo renmen baskètbòl la tou. San lekòl, baskètbòl la pa ka mache. Mèsi. Mwen rele Louis Saint-Georges. Mwen genyen 81 ane. Mwen rete Savann Lakoup. M ap viv nan kay la ak madanm mwen, nou pa gen timoun. Mwen genyen 1 an nan pwogram nan. Pwogram nan sipòte m anpil a madanm mwen. Chak mwa yo toujou ban m yon ti bagay. E si m malad, yo mennen m lopital. M satisfè avèk li, paske m pa t gen espwa. M ta renmen pwogram nan avanse pou l ka fè plis bagay pou nou. E m ta renmen pou l mete plis moun toujou nan pwogram nan. E pou yo toujou panse avè nou. Mèsi. Mwen rele Olimèn Méry. Mwen genyen 78 an. Mwen gen 1 an nan pwogram nan. M ap viv avèk de pitit pitit mwen ki nan kay la avè m. Mwen menm m fè twa. M te konn fè komès, koulye a m pa kapab ankò, se Mat la k ap ede m. Pwogram Mat la si sa a, li regle anpil pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen te anpil.